Wè. Ou gen 24, se sa? Yeah. Li pa bon pou li, so. Lòmi di, yeah, Lòmi di medam yo, nou nan 24 e nou manke konprann bagay yo byen. Salye Lòmi non. Ok. Pa gen pwoblèm. Oh, ou ka, m ba w salye l wi, m ba w chans pou salye l wi. Non, m salye l wi, epi piske tranch daj lan pa bon, m oblije desann. Bon, bon bagay cheri. Dakò. Yeah. E ki kote w ap viv? Oh, li des. Ok. Ann ale medam. Lòmi bezwen 28. On timoun, de timoun pa pwoblèm. Ki kote w ap viv bèl timoun? Ann ale medam, jwèt pou nou. A 30 m ap fini avèk Lòmi. A 30 m ap fini avèk Lòmi. A 30 m ap fini avèk Lòmi. Ann ale medam. A 30 n ap fini avèk Lòmi medam. A 30 n ap fini avèk Lòmi. A 30 m ap fini avèk Lòmi a 30. M ap fini a Lòmi a 30. Yon moun ki di Lòmi tankou moun ki sou blòf, wè koze. Yo pa konn sa yo vle vre. Pafwa, anpil fwa, medam yo pa konn moun ki sou blòf non. Fi pa konn fi, fi pa konn gason ki sou blòf non apa. Se mo a yo ka di pi byen. Se mo a wi frè m, e medam yo ka di pi byen. Men yo pa konnen vrèman vre lè genyen yon nèg ki sou blòf non. Yo pa konnen vre. Kite son nèg ki te moute la, ki t ap benyen manti la pou te wè. Yo tout t ap rele. Ase nou fè l la deja. Wouy! Se anpil fwa medam yo pa konn, medam yo pa konn pou kiyès ki sou blòf vre non. Yo toujou ka di mo a. Men yo pa janm konnen vrèman vre non. Yo pa konnen. Podyab. Kè m fè m mal pou medam yo paske yo toujou repete mo a, yo toujou ap di a m pa vle pran nan blofè, m pa vle pran nan sesi. Yo pa konnen, yo pa konn, yo pa konn, yo pa konnen l vre non. An verite yo pa konnen. Yo pa konnen. Si yo te konnen l, humm, antouka medam ban nou legen paske nou pa konn, nou pa konn, nou pa konn, nou pa konn tèt nou vre. Nou pa konn sa nou vle vre, nou pa konnen. Lè ap mache, se sèlman yon minit. Yeah, bon bagay, e Lòmi man, se t on plezi, m te kontan pase ti tan sa ansanm avè w, m te kontan travay pou ou. Ok, m te kontan travay pou ou. M swete show ap toujou la pou ou a nenpòt lè, epi ou konnen ou pral jwenn yon pakèt ki pral ekri w, ki pral ba w manti, ki pral di w konsa ke yo pa t gen chans pou yo te rele, e sesi, sela, kwèdèk. Ou konprann? Kounye a lè sa a wa di yo konsa, ebyen si te chans ou pa t genyen, an nou ka pale, men kounye a n ap pran randevou avèk Nènè pou nou vin fè ti pale bò isi a. Ou konprann sa m di w la? Ok? Se randevou sa pou yo ba yo. Yeah. Bon bagay man. Anpil love, m te kontan pran ti tan sa ansanm avè w. Dakò, mèsi, sa te fè m plezi bro. E mwen santi Plezi a pataje man. Mwen santi m flate lefètke m gen chans e patisipe ansanm avèk ou. M espere ke mwen menm avè w n ap toujou ret an kontak e n ap toujou pale tou. Deja mèsi pou Bon bagay man. lefètke ou te lèse m patisipe pou sware a. M swete w pòte w byen Bon bagay e flannè. m ap fè nou konnen mwen renmen nou anpil e.